Mwen pa vin jistifye m. Se Bondye t ka jistifye yon moun. Li ka jije w. Se Bondye t ka jije w. Se Bondye t ka padone w. E m kwè si m t on moun ki gen kè di, m pa t ap la jodi a. Si m t on moun ki mechan, e si m te yon moun, jan moun yo di, lougawou, whatever, sa yo bay la, m pa t ap viv. M pa t ap la. M sot nan lakou Labèl Lin ka Madan Woje, nan ri Monsenyè Giyou. Si w wè m vin la, gen Bondye. So, sa m ap di aswè a, se vwa m. Moun ki konnen m, yo konnen m. M gen gwo vwa, m pale fò. So, m pa pral montre moun mwen s on inosan, and then pou m di m gon ti vwa dou, non. This is my voice, and I'm not gonna change it. Menm manman m tout tan konn ap pale, l ap di konsa, ou pale twò fò, pale pi ba, jèn fi pa pale, m di bon mwen konsa m pale. M pa ka chanje l. So, sa ki fèt la, it's a setup, and I thank God. Men sa k fè w di w s on setup? Paske videyo a, lè m te fè videyo a, se nan kontèks manman m ap act anndan kay la, ke mwen voye videyo a bay moun nan pou m di l, men nan ki sa m ap viv, jan manman m ye. So, li gen dwa pa fè sa w wè l t ap fè, li gen dwa fin pipi, l jete pipi anndan kay la, li gen dwa twalèt, li vide twalèt la anndan kay la, oubyen nan senk lan, oubyen l pran daypè paske li enkontinan, li mete pull-ups, li gen dwa pran pull-ups la, l vide l anndan pipi a, li gen dwa, ou gen rad sal pou al lave, lè w gade ou rive nan laundry a, ou wè tout daypè l te mete yo ben a pipi yo anndan l. So, li gen dwa antre nan douch la, li fin twalèt, li pran daypè a, l foure l anndan bathroom nan, li mete l nan senk lan. So, se nan kontèks sa m te fè videyo a pou m montre, men kòman manman m ap act. Men m kwè nan videyo a mwen te di manman m, le sang de Jésus, m rebuke sa k sou ou a. Kòmsi jan w fè lè, kòmsi mwen monte posede. Posede. And then, m kwè tout moun se Ayisyen, ke w posede, m pa konnen nan sans nòmal or anòmal, yo konn vide dlo sou ou. Mwen menm pou m kalme manman m, mwen vide dlo a sou li. Pandansetan, Ayisyen ap fè pòz yo pa konnen, y al ka ougan yo vide dlo sou yo. Lè y al legliz ap priye sou yo, retire baka, yo fè l pou yo. So se pa m nan yo wè. God is good. Ok. Mwen voye videyo a bay zanmi m nan pou m di pitit, men nan ki sans, men nan ki vi mwen ye avèk manman m. Manman m rive nan yon pwen, se nan nursing home pou m mete manman m. Se jou la lè sa pase, e legliz mwen sòti a, tout rad mwen sou mwen. Manman m goumen avè m, li chire tout po m, tout kò m, tout figi m. So, lè w wè l, yo pa wè lè manman m pran kole m, li rale anndan an. Paske tout pouse m ap pouse l, se pou l pa fè dega devan, m ap pouse l antre nan chanm. E nan videyo a fò yo wè kijan l vide tout sak rad li atè. Manman m gen plizyè yon matant ki vin travay, yo pa rete y ale. Agency a ka di si m ap bay manti. Nan next day, bagay la fin pase, menm yon matant li gen an te rele agency a, l di l p ap rete paske madanm nan pa ka kontwole temper l. So, lè Monique rele agency a pou l di ke l p ap tounen ankò, so, mwen di, ou pa gen le chwa sè m o, fè yon ti pasyans. Agency a rele l. Ok, bon m eksplike w byen. Nan dimanch sa pase, manman m ale nan Target la, pandan nou la, m te nan bathroom. Li di l ap pran lari, l ap sove, l ap prale. M te nan bathroom m al benyen, li pran lari, l al nan Target. Lè l rive nan Target, lè m sòti deyò, m ap chèche manman m, m pa wè manman m anndan kay la. M pran lari, te gon fèt nan yon restoran ki pi ba Farragut la. Paske se, m kwè nan next day te yon holiday li te ye, yon Memorial Day. So, lè m wè m monte desann m pa wè, m ap rele tout moun m pa wè manman m, m pa konn kot manman m fè. Pandan m ap vin parèt devan building lakay la, m gade nan Target la, mwen wè polis. Epi m gade, m wè manman m, moun yo ap pale avèk manman m, Target rele polis pou manman m, san diaper sou li, san kilòt sou li. Epi m ap eksplike polis la, men ki pwoblèm li genyen. Epi vrèman vre yo di m y ap rele anbilans. Te gen plizyè Ayisyen mesye k ap bagay taksi yo ki te la. Epi plizyè supervisor nan Target, yo desann a manman m, Yo vini anba, yo rele polis pou vin met manman m deyò nan Target. Men mwen t nan lari k ap chèche manman m. Li te gentan midnight. So, lè polis vini, m eksplike yo. Bon, e bon m vire l. Kanpe l. Here. Yeah? Oh. M pa pale anglè non. Pran bout baton an mwen Didi. Pran ba li a mwen. So, is it going on today? Yeah. Yeah, sa li di. So, yeah, what is the officer? Ou ka pale mwen? Yeah, so, yeah, what is it? Someone called that something was going on in here. So there's nothing going on here. Kote baton mwen? Hey. You guys called us today at all? No. Hello? Did you guys call police today? I don't live here. Did you call police? Yeah. Did you? You call? Ou te rele polis? Non. No. No. So everything's all right. Yeah, everything's all right, yeah. E yè m te gen polis, men jodi a m pa gen polis. Depi maten an polis te vini la. Oh, this morning? The cop came in the morning here. Oh, yeah? Same thing? Yeah, same thing. All right. Ok. Ok. Yes. Bon. So, e, pandan ke e, nou t ap fè live lan la, polis vini, so. E, m pa konnen. So, gen moun ki konn adrès la? Non.